Ane, men m gen nenpòt 5 an la, m kite kay sa e jis pa lòt bò n al nan fèmen kay. Paske bò sa, pwojè madan moun nan te fin kraze nèt. E kounye a pandan madam Magalie a vin la, yo kòmanse ap fè travay nan zòn nan, nou kòmanse ka sikile. E yè m netwaye kay la la, m kòmanse netwaye l paske l te plen a fatra. La w t abite? Wi, la m t abite. Wi, m te plen a fatra la, wi, m gen nenpòt 3 zan depi lè te gen gwo gè yo, nou te vin pa ka ret la paske dlo, labou, fatra te anvayi nou. Kounye a nou te oblije al anfèmen yon ti kay anwo, kote dlo a yon ti jan kalme, men e pa dlo t pa genyen non, plizoumwen. Paske lè m te konn ap dòmi la, e sou katon, sou bagay bokit m mete kabann mwen. Pou dlo, plizyè blòk anba l. Gras a madam Magalie kounye a, mwen la yon ti jan chanje. Kounye a m pi wo, menm pòt la te gentan pèdi. Men kounye a m vin repare, pase men nan kay la, w ap wè tout moun kòmanse retounen nan bò a, vin netwaye kay yo. Sa e pa ti de kay ki te abandone. Men se konbyen? Gade lè w ap gade la, pyebwa t kòmanse ap leve. Paske te vin pa gen vi nan bò sa. Men se konbyen tan nou gen n ap viv konsa nan zòn nan? Bon, si mwen gen nenpòt 5 an a plizyè mwa. Ou pa jwenn okenn lidè politik ki vin ba nou èd? Nou pa jwenn okenn soutyen lidè politik anndan. E sa fè nou fè pou nou konnen retire tèt nou paske nou pa ka kite mayigwen. Dènyeman la, te gen anpil tan, dlo a te vini, kolera. Timoun ap mouri nan zòn nan pa rapò a de dlo a, pye tout moun chire. W ap gade tout dèyè pye moun yo fann. Paske jan dlo a te ye la, moun pa t ka viv vre. E kounye a labou a kòmanse yon ti jan, madam nan mete kèk enstans, fè yon ti netwayaj anndan an pou nou ka fè yon ti sikile. Sa vle di nou menm nan zòn nan, leta bliye si zòn sa egziste. Leta bliye zòn sa. Zòn sa rele Ti Ayiti. Pwojè madanm. Pwojè madanm. Leta bliye zòn sa nan peyi a. Nou ka di. Si y ap fè yon jan pase wè nou, pase wè nou. Paske nan moman la bagay yo pa bon pou nou. Etanke ou menm yon jèn, yon jèn gason ye, e ou plen avni, ou panse ke ou gen fanmi kanmenm. E leta bliye nou, voye yon mesaj nou bay leta si tfwa lè ap gen gouvèneman k ap monte, Ki mesaj li t ap ye pou ta voye ba yo? Bon, mwen m te ka di leta konsa, jèn lan, ou konnen jèn lan gen anpil bagay li ka fè. Depi pa gen jèn, pa gen avni. Sa vle di timoun k ap vini yo, fò leta ta fè yon jan pou yo kreye ta de sant fòmasyon. Paske w ap gade nouvo timoun k ap vini yo, mwen m deja nan yon laj, m a laj yon ventèn yo. Sa vle di mwen m ale m prale, gen timoun piti dèyè ki pa jwenn nan preparasyon, paske pifò lekòl nan komin nan fin kraze. Pa gen yon lekòl pwofesyonèl. Men, menm sant espòtif pa gen nan komin nan, menm sant sante pa gen. Sa vle di fò leta fè yon pase men nan komin nan pou l wè sa l ka fè pou jèn nan avèk moun k ap viv ladan yo. Nou imajine jiskaprezan, mesye venteyinyèm syèk, moun toujou ap twalèt atè. Sa vle di, kisa n mande leta santral? Dayè nou menm nou pa bezwen kòb nan komin nan. Paske nou menm nou gen de bòn volonte. Nou toujou di moun yo sa yo panse de nou nan geto a, li pa sa vre. Imedyatman n al lekòl, gon pèfòmans nou bezwen nan leta. Paske nou jèn men, nou pa ta renmen vyeyi san fè anyen men. Paske nou ka travay men. Nou mande leta fòk sistèm zam nan fin kowonpi lespri nou. Nou bezwen yon lòt sitiyasyon de vi paske menm jan nèg a ka viv Petyonvil li posede yon machin, nou menm tou nan geto a nou bezwen l tou, menm lè nou gen yon bekàn, n ap viv paske nou pa aloufa, nou bezwen mande nèg yo. Men nou menm nou pa nan pote zam nou menm. Mwen nou tout avèk pèl rato pik wa n ap travay. Nou ta anvi son chanjman nan zòn nan. Nou se yon ekip jèn ki sibi paske kisa l ye imedyatman depi w la, kisa moun y ap di? Depi w la, e vit dat bon se chimè. Pandan nou tout la vre e pa vre, n al lekòl, nou tout pase stad lekòl pwofesyonèl, men kisa yo ba nou fè? Chita la nan yon geto, gade frè nou, gade patnè nou k ap denigre, k ap mouri devan nou, pandansetan nou pa ka fè anyen. Nou mande Leta amelyore sistèm nan, paske moun pa konn viv konsa. Pa gen okenn moun sou latè ki ka viv jan n ap viv la la. Imajine w menm ke kabrit la vye kochon an menm jan. Hein? Kisa n ap viv menm? Kisa n mande Leta? Nou di Leta pote sipò pa nou an vini. Paske nou bezwen nou bezwen èd yo. Paske komin nan bezwen moun tankou nou tou. Paske nou menm nou di non a zam, viv edikasyon. Paske jenès jodi a la nou bezwen sa k ap vin dèyè nou an pa swiv menm liy nan. Paske preparasyon teren an, e pa pou eleksyon senpleman n mande nèg yo pou yo prepare l. Prepare l pou demen si Dye vle timoun k ap vini an ka di a tèl gouvènman te pase l te mete tèl bagay. Non, depi 5 an, imajine w menm 5 an. Nou pa ka mete yon bon sandal, nou pa ka mete yon bon rad, nou pa ka mete yon bon souvètman. Hein? Kisa pou n fè? Hein, Leta rann nou paralize. Nou di Leta non. Nou pa dakò ak sistèm sa. Non à la violence, non à la drogue epitou viv edikasyon. Pil love Leta. Sa.